la menm? Pè la. E sa k pase nou? Sa nou genyen? Sa nou genyen? Sa k genyen, sa k genyen, ki pwoblèm ou, sa k genyen, kounye a ou gen pwoblèm, sa k pase w, hein? E pa antre w te di w ap antre? E sa k pase nou, sa nou genyen, sa nou genyen, kite sa mezanmi, kite sa, kite sa, kite sa, nou pa dwe fè pitit sa. E konsa w resevwa m? Nou pa dwe fè sa. Bon, pa gen pwoblèm pitit, pa gen pwoblèm, pa okipe l tande, pa okipe l, kite l poze, lè l fin poze san l w a pale avè l tande. Ale, ale. Mesye oh. Aprè tout tan sa m fin fè san ke m pa wè Midley, m al kote l pou n ka rekonsilye. Paske mwen, m toujou sonje avèk 10 ane ke nou pase ansanm yo, m pa ta renmen ke sa fini konsa. Olye chèche mete ansanm avè m pou n kapab pèmèt ke relasyon an bouje ale vè lavan, antanke konsa l resevwa m, pou l voye yon bagay nan figi m, pou kontinye dosye pi serye paske m wè l vrèman sale. Monchè, lè yon gason pa kanpe sou anyen ou pap travay vrèman mesye. Gen imilyasyon pou pran wi nan relasyon. M vrèman santi m dezole. Li inyore ke se koz li menm ki rann ke mwen egziste toujou. Paske mwen, m te renmen l, mwen renmen l e m ap toujou renmen l. Men m pa t atann avèk mòd reyaksyon sa yo de li. Yo! Yo! Sa w gen? Sa k pase menn? Monchè w konnen menn, toujou menm istwa a k ap kontinye menn. Sa w gen w mouye tankou kana konsa? Monchè si m ta di w, m pa ase kwè ke w ap kwè menn. Ou konnen menn, m sot kot demwazèl la menn, jis pou n te ka eseye aranje bagay yo men, manzè pwodui yon aksyon ke m vrèman pa t atann menn. Pandan m ap pale avè l konsa, m mande l pou ke li pèmèt pou ke m rantre, pou n te ka chita pou n pale plis. Li pa vle antann avè w? Non. Yow! Ban m di w yon bagay patnè m. M konprann sa k ap pase a menn. M konprann tout nèg te ka gen yon relasyon yo pèdi l. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay menn. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a konsa menn. W ap fè pale gason mal menn. Yow! M p ap ba w manti menn. Si ministè gason ta gen bay sa nan peyi a menn. Yo ta sipoze arete w pou bagay sa w fè a menn. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm menn, fò w konnen kè brize pa lanmò menn. Anplis de sa menn, e bagay parese w ap regle la menn. Kè brize pa lanmò. Leve pou w al redamou yon lòt fanm menn. Fanm nan ale depi se pa ou k koz menn. Sa se bagay ki gade l menn. Kite l. Sa k pou di w si se pa yon move eksperyans li pral fè, li bezwen al jwi lavi l. Li bezwen al pase yon mizè menn. Lese l al pran l. Ou menm kisa pou w fè menn? Travay di. Rezon k te fè fanm nan kite w la menn. Travay pou korije yo. Epi yon jou tankou jodi a, fanm nan pran w menn. Antouka menn, patnè m ou ye menn, m pa ka kite w la menn. Leve papa, leve, leve, leve menn. Men yon bagay ou inyore mwen. Non, non, non. Ou t panse Ayiti pral pi lwen ke sa? Depi w wè Ayiti fè paspò l, li jwenn biyè tikè davyon l, li pa lòt kote ke Lagonav dwat. Paske se bato l ap pran oubyen yon ti yas. Ou pa m pa pran so man. L ap pale anpil pawòl, mande m kote l jwenn ak pawòl sa yo l ap pale a. Pawòl moun san sans nèt, bagay moun tafya. Se jan m wè bagay yo ap dewoule la, yon jèn ki leve nan peyi sa, fò w panse pou kite, paske bagay yo ap dejenere. Peyi sa vre, peyi a pa bay moun gou vre pou rete ladan vre non. Kòman nou ye la mesye m yo? Bonswa madam, kòman ou ye? Ou wè jenòm ki rele Wilton nan pou mwen souple? De kiyès ou vle pale? Ou pale de Wilton ki pa twò wo, ki yon ti jan kout la? Tankou konsa, li parèt konsa, men li pa twò fin kout nèt. Yon ti patnè nwa kout. Wi, pi ba la li rete. Nan kay nimewo 5 lan, depi ou rive ou mèt sèlman frape, w ap jwenn li pi ba, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi mesye. Dakò, bòn wout. Se Ti fanm sa e Wilton k ap kraze l vre mesye. Sa kapab wi frè. Fanm kout sa, sa pe ta rive Wilton k ap kraze l men de moun kout sa yo si yo konn fè timoun papa, m p ap ba w manti y ap fè annik bri sapat. Sapat sèlman y ap bay vre, ay de moun sa yo kout anpil. Epa, epa, epa ti kout non men fanm nan gon mouda. Wilton gen nan men l. Ti bagay piti. Fò m voye l lakay li frè mwen. Lanati a di sa, a di sa Wilton fè. Sa e Wilton sa? Oh. E kote m t ap vini la wi, e pa tann dat m ap mache la, m ap chache kay la. Kòman w ye la menm? Pa nou la frè pa m nan. Aprè tout bagay fin pase m pa janm wè w. Kòman w ye menm? Sa k pase menm? Ah ou konnen m la, m poze m trankil. Mezanmi, m sezi sa wi pitit, m sezi m wè kòman fi a ap maltrete w konsa, yon bèl ti gason tankou w epi pou fi sa ap maltrete w konsa pitit. Bon, ou konnen, pafwa, ou konn renmen yon moun men e santiman yo petèt konn pa resipwòk oubyen tou ou konnen gen kèk ti malantandi epi sa rive konsa. Gen pafwa moun yo pa konn sa yo vle tou pitit, yo pa konn sa yo vle, bèl ti pitit tankou w jan w ye la tout tan sa fè ansanm avèk ti pitit sa, li pa konn sa l vle, e konnen li pa konn sa l vle pitit. M panse zanmi Midley ou ye, donk sa fè anviwon 10 an ke nou ansanm, ou wè sa vini pase konsa. Donk m jis pa ka dijere sa, m toujou rete renmen l. Pitit, mwen m pat panse sa pou Midley non, m pat panse sa menm ditou, tout m pale ansanm avè l malgre tout tan sa l pran ansanm avè w, m ba l konsèy, m pale ansanm avè l, li pa tande m menm pou yon 5 kòb menm non, m pat panse sa pou li, genlè kèk lwa piten nan kò manmzèl wi ki fè l ap aji konsa. À vrai dire, m pa ka di konsa ke se lwa piten non ki monte paske m kwè ke pandan 10 an ke mwen te ansanm avè l, m pa t janm konnen ke l te twonpe m yon fwa paske reyaksyon l pa t janm montre m sa. Bon, si kounye a sa rive, donk sa se li menm, men m toujou rete renmen l. Ah pitit, kòman w ap fè konnen l te twonpe w? Kòman w èske w mache ansanm avè l? Ou pa konnen? Ou pa konnen pitit, jan w wè m di w la, solisyon an nan men w, se ou k konnen. Solisyon an anfas ou la, e ou k konnen kòman w ap pran sa, kòman w ap jere sa. Epi tou pitit, jan m wè w byen kanpe la, hein, m pa wè poukisa w ap kriye pou azigra sa, poukisa w ap kriye la, men gade, gade, gade bèl moun k ap pase bò kote w la. Hein? Solisyon nan men w, degaje w, ou k konnen. Sa m vle di w? Oh! Ou menm.